Yon nouvo lane. Yon nouvo lane se moman pou reflechi epi tabli rezolisyon tou nèf, k ap ede w rive reyalize gwo pwojè, bèl rèv, bagay moun pa t kwè. Se moman pou w pati sou chimen siksè ak anpil motivasyon, detèminasyon, epi fè tout sa k posib pou rive, paske w merite bay tèt ou satisfaksyon sa. Ou merite kè kontan, ou merite reyisi, ou merite konn gou siksè. Kite m di w pou ane sa a, pa abandone batay ou yo paske sa parèt difisil. Lè w gen objektif, fè premye pa a. Pa gade tout eskalye a, monte premye mach la, epi kontinye youn aprè lòt. Se konsa w ap rive monte tout eskalye a san w pa t menm panse. Antoure w ak moun ki ka ede w grandi. Pa pèdi tan w nan bagay ki p ap pote anyen pozitif nan lavi w. Konsantre enèji w sou pwojè w yo. Si w ta tonbe, gade siksè ak moman echèk ou yo tankou moman aprantisaj, men pa tankou se ou k pa bon. Ou ka tonbe, men leve, avanse, paske pèsòn p ap vin ofri w bon plas la. Zansèt nou yo pa t tann libète, yo te goumen pou pran l. Pa tann ou motive pou w aji, men aji pou w ka motive. E se motivasyon sa yo k ap rann ou pi pèfòman, epi rann ou fyè lè w gade wout ou travèse e ba w kouraj pou kontinye vanse. Anpil moun chita ap tann lè yo pare, ap tann bon moman pou yo kòmanse, men sa p ap janm rive. Se ou menm ki pou kreye moman lajwa w, moman k ap transfòme lavi w. Kle siksè w se nan men w li ye. Ou bezwen sèlman renmen epi kwè nan sa w ap fè a. Konsa, pa gen anyen k ap ka anpeche w rive. Kontinye avanse ak konfyans nan tèt ou, ak lespri w ouvè pou w aprann pandan w sou wout la. Kouraj ak detèminasyon pou w vanse epi kite je w fikse sou objektif ou ak rèv ou. Pa doute, pa pè eseye, paske sa ka anpeche w reyalize rèv ou. Pa pè soufri pou w rive, soufrans nou yo fè pati lavi a. San soufrans, kòman nou t ap fè selebre viktwa ak siksè nou yo? Deja paske nou gen lavi, malgre tout sousi, tout enkyetid, kontinye kwè nan rèv ou. Ou echwe lè w pa kòmanse ditou. Aktivite w vle antreprann nan, kisa ki bloke w? Se moun ki reyalize bagay ki parèt enposib ki fè mond lan evolye. Si w p ap avanse, konnen w ap fè bak. Se laj k ap monte, avni w se ou k pou prepare l. Pou lane sa a, mwen swete w soti nan zòn konfò w, soti tèt ou, pale ak moun, pa pè mande sipò, pa wont si yo ta di w non, sa p ap diminye anyen sou ou. Lè w mande, repons lan se oubyen wi, oubyen non. Si yo di w non, se pa yon pwoblèm, kontinye avanse. Met nan tèt ou, pèsòn pa dwe w anyen. Goumen chak jou, travay, tanzantan fè yon ti pa. Ou deja an reta paske w poko kòmanse. Pran plas ou nan tren an, se pa moun k ap ofri w li. Mwen swete w pran desizyon kounye a menm pou w aji, pa mete anyen pou demen. Kòmanse kounye a menm. Kòmanse aji pou w kreye chemen siksè w. Konsa, yon jou w ap sezi wè tout sa w reyalize e menm regrèt ou te kòmanse twò ta. Nan non teknoloji an kreyòl, mwen vle swete w bòn ane 2022. Pasyans, konsistans, pèseverans.